swè sou mwen. Li twò ta. Ooh, jou bare mwen. Li twò ta. Lè l fin aswè sou mwen. Li twò ta. Li twò ta. Li twò ta. Lè l fin aswè sou mwen. Li twò ta. Ooh, jou bare mwen. Li twò ta. Lè l fin aswè sou mwen. Li twò ta. Li twò ta. Mwen m se sèl nèg, depi w wè moun, depi w wè moun se fout ti pati pitit fi an m ou atake, mwen avè w nou fout tou lennmi. Mwen avè w nou fout tou gon henk, henk ki pap fout janm fini menm anba tè. M te fout konn salye w nan lari, lè w wè m nan lari, pase pa fout salye mwen. Komedi. Bon, ok, Bòs D. Ok. Wè kounyè la, ou gen 2 chwa. Kòman m gen 2 chwa la? Ou gen 2 chwa. Se swa ou aksepte m avèk Midou. Ou di mwens, mwen di madanm ou Dada ke ou menm avèk papa m, nou gen menm fanm. Ki se Sya. Aye. Aye. Ay, misye dekole matris an m, mezanmi. Misye dekole matris an m wi, mezanmi. Men matris an m ap sot, kote w jwenn bay sa nèg? Kote m jwenn bay sa, w ap gentan konnen. Ou gen 2 chwa. Pitan, m pa lou, m pa lou. Ay! Ay, Lesenyè! Wi! Mezanmi, misye fè wendeng kenbe m, mezanmi. Wendeng kenbe w, e ou m ap tann pou m ale la. Ay! E 2 chwa m ba w, e youn pou pran. Misye fè wendeng kenbe m, mezanmi. Antouka, bon, m pa lou, pitan, m pa lou, pitan. E ou m ap tann. M pa lou, pitan, m pa lou, m pa lou. Pale avè m non. Ay, m ap rechef li. W ap rechef li, 2 chwa w genyen. Fè youn pou m ka ale. Ay. Si m te vle lòt la pito, m t ap di w pou m ta di Dada sa. M ap rechef li pou Dada pa kite mwen. M ap rechef li. Bon, lè koute, men longè sa, men longè sa, longè longè ba yo. Kounya pou m bo pitit fi m nan. 2 chwa m ba ou la wi. M ap rechef li, tande. Anben, antouka. Pa pale, pa pale bay la, pa pale bay la. Ou di m, ou gon dènye chans frè m. Ou di m pa pale? M ap tann ou kòm ou di m ap rechef li, m ap tann ou fin rechef li, rechef ou la. Ay, misye dekole matris an m mezanmi. Misye fout dekole matris an m mezanmi, ay. M pa konn sa k te di m al fouye kò mwen. Sa k te di m al fout fouye kò anba fi sa. Men kounya m bezwen kite li fout twò ta pou mwen. Tout moun gentan konn bay la. M fout bezwen kite fi a men koulye a la l gentan twò ta pou mwen e l ap melase l ap pran 100 fwontyè sou mwen. M konn sa m ap fè wi. M konn sa m ap fè. Oh, m ap fout, m ap fout fèy renmen ak Emidou. M ap fèy renmen ak Emidou. M ap fèy renmen ak Emidou, m ap fout fè yon bay. M ap fout fè yon bay, m ap fout moutre nèg isi se fout granmoun ki anwo lè m gen mouchwa mwen, m pa fout jwe ak yo. Poze w, poze w. M ap fout dakò, m aksepte renmen ak Emidou. Epi la wè, la wè sa m ap fè. Pa gen pwoblèm. Onè. Onè. Wi. Bonswa, kòman ou ye? Ou la, ou bezwen yon moun la? Wi, Jolibwa pa la? Oh. E ou menm ki mennaj Jolibwa a? Wi, poukisa? Non, m pa t ko konn mennaj Jolibwa, ou konnen m se madan papa Jolibwa. Kisa? Ou se madan papa Jolibwa? Ou p ap chita, mezanmi, fout mwen vin chita non, chita non. M p ap tèlman rete tou non. E mwen ki madan papa Jolibwa. Sa vle di ou se bèlmè Jolibwa? E nan kay la, m ap viv ansanm avè l. Se vre? Ou epi toutan m ap vin la, m pa konn ou la non. Ou fèk vini? Non, m pa vin la lontan. Oh, ok, Jolibwa sòti? Bon, m te deyò wi, m vini la m pa wè yo pyès non. Oh, ou pa konnen ki bò y ale? Non, men. M panse si w ap viv anndan an, si y ap sòti yo sipoze di w. Non. Bon, sitou di w se madanm. Papa yo. Madan papa yo, m panse si papa yo ap sòti, li te ka di w l ap sòti men ki bò l prale. M pa t la non, m pa t la. M pati m kite yo la, m vin la m pa wè pyès moun. M te oblije fè yon ti kouch anndan, m tande moun ap di onè, m tou parèt pou m wè kiyès. Ok, m kontan sa wi. Men m sonje m te wè w yon fwa. Wi, ou te wè m. Ou te mande m pou papa m. Mwen konèt papa w lontan, depi m ti demwazèl. Ah, ok wi. Si w leve nan zòn nan, w ap rekonèt li vrèman. E manman w menm, m pa janm kwaze l non, kòman l ye? Bon, manman m desann lavil la, men li poko retounen. L al jere yon bagay. Ok. Depi lontan manman w pa janm chita non. Manman w se yon moun ki bat kò l anpil, li pa janm chita. Ou konnen, se yon fanm debouyay li ye, fòk li debouye l pou l wè kot lavi a fè kwen. Ok. E papa w menm, li pa la? Papa m la wi. Mwen m pa kwaze avè l tou non. Genlè paske m pa fè, m prèske pa fè wout lòt bò a. Non, ou konnen tou manman m pa la, li pa prèske sòti, li plis rete anndan ansanm avèk nou. Ok, ok. Titite! Ou wè mwen menm, m pa parèt nan jaden nèg sa. Se jaden nèg sa, misye ka annik vin la, konprann, li wè m ap antre nan jaden nan la, li kòmanse pale tenten. A ba nou. E sa k gen anndan la, sa w fè depi maten an? Mwen k ap travay anndan la. Mwen k ap travay anndan la, men ou di chita lòt bò a. Chita lòt bò a la, moun nan la bay van lòt bò a la baz mwen. Sa vle di ke depi maten an la ou menm sèlman t ap travay? Mwen sèlman k ap travay anndan la. Ok. Monchè ti chou te m rele w la a. Se paske m sispèk ou ka travay. Kote nèg yo rele Woody a? Woody! Ok, mwen m ap desann talè. M sispèk ou se yon nèg ki ka travay. Ok. Ou konn Dyesèl? Wi, m konn bò l ye. Dyesèl gen yon pakèt tè, se mwen ki te okipe l pou li. Se mwen ki te konn ap koupe rache. M pral voye w bay Dyesèl. Men, ou konn sa k fè m pa mennen w ale? M pa mennen w ale pou de rezon. Non senpleman m pa nan pale anpil avèk misye. Ou konnen, Papa m nan tou se yon moun ki tèlman jalou, m sòti la l pa menm konnen non si m sòti. Men pandansetan, m pa ta, m pa vle pou pran sa mal, men m pa ta vle pou ta di papa m te vin la non. Oh non. Paske si l konnen, granmoun sa ap manke touye m. M pa t ap di l sa, men poukisa w ap sere l li pa konn si w renmen avèk Jolibwa? Bon, n ap pale de sa aprè. N ap pale de sa aprè paske m p ap tèlman rete. Pou lè a pa pran m. M ale wi. Enben oke pitit fi m nan ale non. M te kontan wè w tande. Mwen menm tou wi bèl madam. Ok. Enben oke m ale wi. Hey! Bon mezanmi an Dyesèl pa konn si l renmen a Jolibwa epi Jolibwa ap fè frekan avè m epi toutan l ap vin kay Jolibwa kle Jolibwa nan men m kle bouda Jolibwa nan men m wi. Kounya depi l fè frekan avè m map di m pral rele bòs Dyesèl pou m eksplike l epi pou m gen lapè nan kay la. Gade m konn tout jan pou m pase. Mwen gade map souse w jous yon jou. Non, m pap ka rantre anndan non, ban m pran soti pito. Ban m pran lari. Misye ka pale tenten la epi m kòmanse leve misye frape atè, lè sa yo pral di konsa gèt, gran nèg sa son gran nèg, son gran nèg maledve, son gran nèg ki pa gen respè pou nou. Paske nan lè m te kite, nan lè m te kite misye a, madanm misye pa t la. Madanm misye pa menm konnen si m remèt misye tè l. Èske w konprann? Mwen menm m ap voye w bay misye, paske misye gen travay pou ou. Mwen m pa nèg ki move nèg. M te kite tè misye a malonètman se vre, men byen misye yo, ou menm si w al jere yo, l ap bon pou ou. Èske w konprann sa m di w? Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè mwen menm m ap, ou mèt al jwenn Dyesèl, ou mèt di Dyesèl se mwen k voye w. Misye ap resevwa w. Paske misye plen travay, misye pa ka travay pou kont li. Èske w konprann? Ou mèt al jwenn misye, di misye atè plat ki voye w. Pandan m parèt la, ou te la toujou menn. Sanwont. Pa gen bagay nou pral separe a de la non frè. Tout ras bezwen. San peche, san peche nou ta lòt bò a. Ban m di w di, depi m antre nan jaden an la, kisa w fè? Ah monchè, frè, imajine w menn. Nou kòmanse santi nou pral gen lajan, nou gran nèg menn. Nou panse, deja m se yon nèg ki pa t tèlman renmen travay menn. Nou panse m pral travay la, Epi tou frè, ou kwè jan Aki ap fonksyone men? Misye annik chita men, epi misye ap bwè ti gwòg li. Se vi sa m pral mennen sèlman la. Ou kwè depi talè m ap bwè ti gwòg. Sa vle di vi sa ou pral mennen sèlman? Yo. Vi sa ou pral mennen sèlman? Ban m di w, sa k fè Aki ban m tè yo m travay? Se paske Aki te wè m t ap travay, m se te yon nèg ki te gen kouraj pou m travay wi. Wi kouzen, epi frè w ap travay. Epi tou la, sa w te ban mwen an fini wi menn. Sèl sèlman 500 goud m te ret ladann la, m ki te achte yon ti gwòg avè l la, m pa gen anyen nan men m. Enben se kòb sa a ki fè m ap ba w ki jounen jodi ki fè lè w al nan jaden an la e ti chou te t ap travay ou p ap travay la. Ou konprann? Ok, ok. Imajine w. Mwen se premye fwa m wè yon nèg parese nan nivo sa a wi mesye. Parese l ye? Ey, Jolibwa vin pale w. Ou wè m kanpe depi nan wout, matant. Sa w gen wè m ap vini w ou sa pou bat pou fè lòt wout la? Matlòk mwen w ye nan kay la? Di m non. Si w pa t pitit 100 fwontyè, m t ap panse. E pa m ap pale avè w vire do ban mwen? Ou pa respekte m non. Ou pa manke pa frekan. Pou m ap pale avè w annik vire do? Pou mwen yo voye w? Ban m di w byen. Ou pa lakay la pou mwen non madanm. W al lakay la pou 100 fwontyè. E 100 fwontyè k nèg ou. Mwen m pa nèg ou. Ou wè si w pa t pitit 100 fwontyè m t ap panse se nan masisi 100 fwontyè ye ansanm avè w. Ou toujou ap fè jalouzi avè w. Epi m ap rele w pa menm konn sa m ap di w non w ap voye m w ale. E m rete kwè, m asire m ke ou pa renmen papa m pou lòt ke ti moso tè manman m mouri kite. Yo travay di anpil wi pou yo genyen. E ki pwoblèm ki t ap gen nan sa? Ki pwoblèm ki t ap gen nan sa? Sou zantray mwen w ap pase. Sou tonnè boule m sou zantray mwen w ap pase. Se a kòman w rele a. Hey! Ou t ap ri. Ou serye? Ou t ap ri. Ban m di w frè m nan, e pa sa m te gen pou m te di w. Ti kòmè w la te vin kote w tande. Ki ti kòmè sa? Ah! Avèk pitit Dyesèl la w renmen? Dyesèl la m konnen menm. N ap gentan gen konvèsasyon sa tande. Ke mouda w nan men. Imajine w. Mwen menm sèlman k nan nivo sa, mwen menm sèlman k pa travay. Enben, imajine w. Ou pa wè kouzen m? Ou pa wè misye annik chita ap bwè ti gwòg li, epi kwaze pye l, mesye. Lajan sa bèl wi mesye, lè w gen ti lajan w ap boule nan nivo, nan menm jan avèk Aki. Imajine w, Aki kwaze pye l konsa. Lè tonton m ki te mouri an, ou wè l kite tout bagay yo nèt nan men Aki a. E pou nou tout nèt li kite l, e nou tout nèt, tout gran nèg la yo. An, sa vle di pandan Aki p ap travay la, ou menm ou p ap travay tou? W ap gade sou Aki? M pa ka travay, ou konnen m pa ka travay. M pa ka travay. Imajine w, Aki deja gen lajan la menm. Nou gran nèg tou men. An, nou gran nèg tou, e konsa l ye? Sa vle di vi Aki se vi pa w. Vi pa w la se li menm ki antre nan pa Aki a. Se wè w a wè moun gen lajan tande. Pran pòz parese w, pran pòz ou p ap travay, epi konprann lè moun gen lajan. E nou menm sa a wi. Kòmsi lè yon moun vin gen lajan, nou sòti pou n tchwe moun nan. Men yo mete nou nan pozisyon pou n viv. Ki pawòl w ap pale la frè? Kòman tchwe moun nan? Fanmi nou an gen nivo nan nivo sa menm. Antouka. Monchè n ale tande parese, ou fout parese twòp monchè. E pa ka fout parese nan nivo sa, ou fout bon travay pou travay, ou pa fout travay, chita la fout vale kleren sèlman ou fout pwòp, epi ou konprann w ap vin di konsa, ey, se nèg la gen lajan. Paske m gen, pou sa ou vle pou sa menm. M rayi nèg parese wi menn. Se parese m parese avè l, se pa nan fanmi m te ye menm. Clara! Sak pase menm? Se pa de kouri map kouri la non, e pa dam yo rele Sia a menm ki dim ou tal lakay la. Wi m te al lòt bò a wi cheri, m te jis anvi wè w epi m te anvi pase yon ti tan ansanm avè w epi m Mesi bèl madam. Kote w pral la? Monchè e kay a ki m prale? M wè Sia, li di m ou te al lakay la. Kote pa de kouri m kouri la non cheri. Nou pral kontakte ansanm apre sa n a pase fè yon ti tan. M rayi lè madanm ay ay wè fanmi l yo. Ti tan ride m non. Depi w wè Dada pa la l ay wè fanmi l yo, lè l ap vini yo tout vin ake. E lè yo tout vin ake, premye bagay yo vin fè, vin gade kouman kay a ye. Yo p ap wè si m gon gwo pye bra. Si m gon gwo pye bra k ap simen fèy atè a non, y ap gentan di lakou an m sesi, lakou an m sela. kite m, kite m. Pa touche m. Atè plat, atè plat ou wè la, se chyen wi atè plat ye. Si atè plat konnen Dada pa la pou atè plat vin ride m fè preparasyon, pou lè Dada vin ake fanmi l yo la, pou lè Dada vin ake bachan kran li yo la pou yo pa wè lasay, pou atè plat file file la li pati pati. Aye. Sa misye ap di kon. Sa l ap di kon. Kòman kòman pou ka travay ake li pa travay ake mwen ankò a? Atè plat te voye te pa vin pran te vin pran CV nan menm. Atè plat voye demisyon konsa moun t ap travay ake moun. Kote w wè misye? Anba li. Anba la avèk ti frè l la. E sa komedi a fè? E sa komedi a te gen nan plan li, kisa li di li pral fè? Li di li pral kite zòn nan. M ap pale ak w nèg, kisa li di li pral fè? Li di konsa ou pa t ap travay avè w ankò, e menm se gran nèg li ye, menm se malere ou ye, Dada gen kòb ou pa gen kòb, a Dada ou rete. E bay sa, e bay sa m te konnen li t ap ouvè bèk a li pou di wi. Men li pa janm konnen lè yon moun gon ti poul, lè yon moun gon ti poul ou grandi, ou grandi li fè pliryèl ti poul, se sa yo rele ekolomi. Se sa yo rele ekolomi, se fò te kòmanse jwenn 1 pou fè 1 an tounen 11, pou fè 11 lan tounen 100 000, se sa yo rele agrandi ekolomi. Enben kite yi non. Jodi a m ka pòv, men ni fanmi Dada ni Dada ka di sa m te jwenn yo gen, yo gen 5 fwa lavalè. Bon, se misye ki di w pòv, mwen m pa di w pòv non, menm tan w pa yon ti manje anndan la. Ride m, ride m, ride m netwaye pitan wi. Ride m netwaye, ride m mete dife la. Paske Dada ka la, si fanmi Dada yo vin jwenn isi a sal konsa, sa y ap di, sa y ap di, se twòp atò. M voye Tchovy al lave vye bay nan aji a, m pa wè kote ni Dada ni Midou. Oh oh! Sa k genyen ti mesye? Ou gen bagay nan men w, ou rete lavi sa, lavi sa kisa? Kouzen! Sa k gen la? Kouzen. Trankil, trankil. Poze w la, eh. Enben m poze m andan koko, frè. Lajan ka boule. Enben ou konnen. Sa l ye, sa k pase kot gwòg la? M pa. Jan w chita tankou yon pafou bòs, man. M pa bwè la. Epi poze w konsa, man. Pase malgre ou bwè souvan, gen de lè tou ou poze w ap pran ti frechè w, ou pa nan bwè twòp. Epi m annik fin manje la, m annik chita konsa. Mwen wè m chita la. Mwen menm kouzen m nan, m pa gen anyen m prale. Se bwè gwòg, jwi lavi, pran plezi, sa l ye. Kouzen, e sa k fè w wè misye pa ka travay la wi? Depi maten m desann anba avè l, e pa anyen non l fè nan jaden an. M te bay misye yon 1000 goud, se chita l ap vale kleren, li wè w ap fè, l ap fè tou. Ou wè kouzen mwen, ban m di w. E ou wè ti pwa a? M gentan fin rache l. Ou wè bannann lòtrejou yo, m t ap koupe yo, m mete yo nan sak. Kounye a la se voye m voye yo vann pou m ka pote kòb la pou ou. Ok, ok, se trè byen, se trè byen frè. Kounye a, bon ou menm la, ou menm la, ou pral gen kòb tou wi papa. Fò w travay pou kòmsi pou demen, si w bezwen yon tenis, si w bezwen yon bagay, pou w jwenn li. Ou konprann sa m di w la? Men, ban m di w, pa ka fè menm jan avè m tou non. Kouzen, tande. Gade, gade jan w poze monchè, pa monchè. Wi. E menm fanmi an nou ye. M poze an poze ting vre. Anben, e ou menm menm m rete ki fè m nan nivo sa bro. Ou pa janm ap, ah monchè. Gade. Ou oblije ri men. Kiyès ou Eritye? Ou menm menm, dayè ou pa, e vi w ap mennen an e li m ta mennen frè, e li menm m dwe mennen menm. E li w dwe mennen. Chita, bwè ti gwòg ou, pran plezi w, enben, pa sa. Ok, m pral poze w kesyon. Kisa? Poko, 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 m poze kesyon. Ou wè misye gen fanmi an? Ou wè èske misye menm, tankou e nèg mò gad vant nan pye nèg la. Tankou e nèg mò nou menm. Imajine w, nou menm, ou kwè nou toujou ap bwè ti gwòg nou? Nou toujou ap bwè gwòg la, se vre. Ban m di w yon bagay tou. Imajine w, kisa papa w te fè mete la? Papa m? On mèt. Pale avè l, kouzen. On mèt. Ou imajine w, papa w plen piti. Gade pa m la. Gad valè byen pa m kite la. Mwen menm sèlman pa m gen. Ou konn sa m la? Kounye a la, ban m di w yon bagay. Mwen menm sa m ap fè ou pa ka fè l. Sa k pase, kouzen? O, imajine w menm chita, m gen moun k ap travay tè. Bon, m gen bagay si m ta vle pa travay tè yo, m ta di m kite tè yo atè, m ka rale yon moso tè kay m vann. Yon moso tè kote plasman kay m vann. Ou menm èske ou ka fè sa yo? Ou ka fè a? A misye ap di kon. Atò, atò pou annik vini lakay yon moun ou ka dòmi lakay, konsa ou ka dòmi lakay ay? M pral pran toufe, toufe tou bouke m met dòmi lakay ay. Tan wè, m te abitye atè plat. Mwen ake atè plat nou te abitye. Malgre sa, se nan lòt chanm pa dèyè a m kite atè plat dòmi. Pitan mwen, m gen tifi vyèj m ap leve la. M gen pitan m ki vyèj, ou ka gade bay yo, ka gade bay yo, ka vin ba w tantasyon, vin ba w lanbisyon pou fè yon bay. Tande sa m di w la? Lè nou m gen yon timoun ki vyèj, ou gen de, olye de yon tifi vyèj m gen, m gen de tifi ki vyèj. Tan mwen, ou ka vin la, vin manje ti manje w. Ou ka vin la, vin pase ti lajounen w la. Men kesyon ap dòmi la, m pa dakò. Tande pitan, vin bonè, ale ta, nan pwen pwoblèm. M al sere vye boutèy sa la. Non, sanble toujou pitan, sanble toujou. Epi wè kabrit sa, se kabrit ki nan. W ap wè li gon pitit ki blanch. Bon, men, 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 men pitit. Li blanch. Si w wè m bay manje, voye je w pou wè si l vin la ou la. Ou tou travay tande pitan. Dakò, wi. Ok. Ey, moun ki travay se li. Bouch a li fann pou l manje. An si m ap bwè gòg, si m ap bwè gòg, fò w bwè gòg tou? Een, l ap kopye w, men l pa gentan konnen gran paran w te gentan travay mete la pou ou. Se sa wi. E pa kopye monchè. Fò w wè bagay la tou. Imajine w kouzen, mwen, m son parese, m pa ka travay. M pa konn kijan pou yo fouye yon kannal, Pou yon dlo al nan yon jaden. Wi, oubyen pou fè yon pòt bannann, m pa konn. Ou pa konn yon mèd. M pa konn bagay sa yo. Ebyen, kounye a, lè w wè m ap fè, toujou kontinye fè, pou wè si l p ap twò ta pou ou. Kouzen, e yo menm sa a t ap vin rale zam sou moun nan wi. Paske lè yo wè yon moun ap travay, demen si Dye vle moun nan vin posede yon bagay, yo menm yo p ap travay, Parès pran yo, nenpòt ti kòb ou ba yo, bwè kleren avè l, fimen, epi demen si Dye ve, y ap rale gwo zam pou yo vin fizye moun. Pa pale kouzen, pa pale. Ebyen, frè m, travay tande baz. M gon moso tè la, m ta bay misye yon moso tè, tè te nan men patnè a m te di m poko ap pran nan, lè pra fin bon ladan, m ap pran nan, m ta bay misye travay li. Kòve ou pral fè kouzen? Bon mwen menm m di w m mennen misye nan jaden an depi maten, m ba l 1000 goud, 1000 goud sa a fè nonm sa pa leve on pay non nan jaden an. M ap bay kenbe l, mèt ban m tè a kouzen. Sa w ap fè a? Ou pa tande? M ap bay kenbe l, m ap bay. Men kouzen mwen menm m gen fòs m ka travay. Ebyen kouzen, pa gen danje non. Lè w fin vann bannann yo, wa pote pa m nan ban mwen. Ou konnen mwen m avè w non pa gen sousi. Wi m konnen, m konnen kouzen. Pran pa w la. Wa ban m pa m nan. Ou tande? Pase m wè misye koze moun fou l ap pale. Ki tè? Tè ou pral bay kenbe a? Ale tande, kouzen okipe misye. Bon kouzen, fò ta ban m ti chanm anlè a pase m wè e depo fè ladan l. M t ap tou ret la avè w pase m pa gen madanm. Ou mèt vini. Enben oke kouzen. Pase ou konnen depo m fè, m gen yon diri anndan l m ap retire l. Pa gen pwoblèm. Depi talè mwen m prè pou m netwaye l. Wi, pa gen pwoblèm, ou mèt vin netwaye l. Ou ap annik retire diri a, mete nan gwo chanm ki pa dèyè a, epi ou mèt netwaye l, ou mèt mete. Enben, pa gen pwoblèm non kouzen. Enben, ou mèt vini, ou mèt vin kote m talè, m ap ba w kòb pou achte yon ti kabann met ladan. Se kouzen, sa k fè mwen menm, mwen menm, Pa monchè, pa fè sa monchè. Mwen kouzen pou sa w fè pou mwen, m pa gen dwa janm bliye w non. Enben, pa gen danje, pa gen danje. Mèsi anpil wi kouzen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konn nèg pa gen madanm lè m kote w la l ap ankò pi bon. Wi, wi. N ap fè ti manje non lè w fè yon bagay. Depi manje a pa gou e pa pou mwen non. M konn fè, m konn fè, m konn distrè m. Non kouzen, m konn distrè m. Enben pa gen pwoblèm. Enben kouzen m pa rete non m ale. Enben pa gen pwoblèm. Ok kouzen pa m. Enben m ap tann, m ap tann wi. M pa kouzen m papa. Ayi. Di kout sèlman m rete nan sa m kite ban m nan. Enben m pa gen kòb la non. Tann, tann lè atè plat kote. Kòb bannann nan bon wi ma bon wi. Ebyen ok. Ale. Ya. Wap travay ou bezwen kòb. Wap travay ou bezwen kòb. Wè map fè fè tou. Mwen se sa pam fè kite pou mwen map manje la wi. Papa! Oh! Kouzen! Sa k gen la? Konnen bagay la wè m tcheke met lòt bò a la, ou wè nou rele m nan la byen bon. Papa ban m di w ti bagay. M sot pale avèk bòs Dyesèl la wi. M sot pale a bòs Dyesèl. Wè, wè, lè w ap pale moun sa yo pa mete m nan koze yo. Ah papa, e kounyè a wi papa. E kounyè a m ap wè ki rezon lè Jolibwa te di m ou menm a bòs Dyesèl nou pa siye a. Non, laplim. Pandan m fin pale ak misye a la m wè ki rezon. Laplim pa leve mayi misye. Wi papa kounyè a bagay la vin pi konplike nan men nou la wi. Paske m pa kache di w papa, m santi jou aprè jou la, Se santiman m ap gen pou pitit misye a menn. Se e damou m ap vin pi damou la papa. Ki santiman w pitit mwen? E papa, jan w tande m di w la papa. Hey! Ou damou? Kòman damou an? W ap pran kraze wòch nan men pitit Dyesèl la men w pa ka di ke ou damou, kòman damou an? Oh! Papa, sa w ap pale konsa papa? Ou pa konn sa konn rive la w al sou moun, w al dan yon kraze wòch nan men epi ou rive damou papa. Santiman pa nan bagay sa yo non papa. Santiman rete santiman wi papa. Santiman? Pa gen bagay konsa. Wè mwen m wè ou pi gran ke Jolibwa. Mwen m toujou di w sa. Kote gen bagay m ka di w, m gen dwa pa fin di Jolibwa l. Ou wè sa m di w la? Jolibwa li menm se kraze wòch li pran. Ou menm tou, an kounye a n al fè pè, en, n al fè pè a tout mè lòt bò, lòt, Jolibwa a pi gran ou an pi piti an. Egal la se kraze, mwen se kòk mwen genyen mwen menm, se kraze wòch. Ou wè sa m di w la? Papa fò m di w tou wi, santiman Jolibwa pa ka santiman m. Se vre nou menm manman menm papa, men nou chak nou gon ide, nou chak nou gon fason nou ka renmen yon moun, nou chak nou gon fason nou reyaji papa. Kounye a si Jolibwa mete l nan kraze wòch, mwen menm ou pa ka di pou Misye ap bon m byen kontan w konnen kraze wòch misye ap pran, kite l kraze wòch li epi mwen menm m damou madanm mwen, epi mwen menm pou m fon bagay papa. Non non non, pa gen bagay damou menm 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 menm, pa nan damou. Oh otorite! Ap flannen nan zòn nan. Cheri, cheri banm pran misye pou. Eh! Sa ye menn, mwen menm. M ta pa, m pa, oh, gen bagay, gen bagay se grèv kè wi, gad. Ah, madanm mwen vin fè yon ti tan avè m baz, epi m tou di banm vin lakay ou avè l. Se, bagay pa konsa pou w ap bay moun remò non. Lè lontan nou te konn nan 4. Nou te konn nan 4. M gen bòn nouvèl pou ou, papa. Hein? M gen bòn nouvèl pou ou. Sa k genyen? Monchè, m pa la Midou frè. E, cheri, e pa avè w sèlman Midou gen pwoblèm non. Midou pa alèz ni avè Aki. Wi. Mwen, se bon zanmi m pale avè l. Li di m bagay ki nan tèt ou a, bagay li koute a frè, se pa, li pa reyèl non. A! Monchè, men Jolibwa, m pa egare monchè. M imajine w, m jwenn moun nan ap pale avè m. Bon bagay Legoute k ap pale. Wi. Legoute, nèg ki sanble a planch lan. Misye m jwenn l ap pale avèk Midou. Pa bliye Legoute. Non, non m pa di l yon bagay mal non. Kounya la, m jwenn l ap pale a Midou. Lè m fè misye eksplikasyon, misye bezwen goumen avè m wi. Non, misye di m se ou ki bezwen goumen avè l wi. Tande! Men si m vini fanm mwen, tout myèl sansib pou siwo l. Ou konprann sa m di w la? Tout myèl sansib pou siwo l. Sa w di? Wi. Enben, si m ap pale avè w, èske w dwe nève? Tankou si w gen fanm mwen la. Men pandan se tan tou, pa bliye ki reyaksyon Midou, èske Midou pa t ba l pye sou ou? Non, manzè pa fin ba l pye, men manzè pa vle pou nou batay. Ou konprann? Men manzè pa vle misye tire kou sou nou. Cheri, men kijan Legoute di m bagay la. Legoute di m l ap pale avè Midou, epi Aki annik vin avè kouzen l nan, epi li mande l batay. Se sa misye di m. Non! M panse ou te ka poze kesyon an anvan. Wi, ou sonje m te wè w t ap pale avè Clara. M te wè w t ap pale ak Clara, m te fè menm reyaksyon avè w, m te antò, frè. Se sa k fè m vin di w gon bòn nouvèl pou ou a wi menn. Se ke pèsiste, pèsiste, manman madanm ou konn sa l genyen, frè. Ok, ok. Mesye, men si m di w sa la, m tèlman pa alèz. Byen kèk tan la, m pa janm fè yon chire non, papa. E m gon fanm m te gen, mesye. Se you good night wi, baz. Ebyen nou pral nan sous la wi menn. Ou pral nan sous la? Wi demen maten frè. M pap ka ale monchè. Talè, pandan se tan tou, se pa avè w sèlman Midou gen pwoblèm non. Midou gen pwoblèm ansanm avè m tou. Poukisa? Anojou, m pa janm konnen poukisa. Malgre m pale avè l pou l ta di m kisa mwen menm mwen gen ansanm avè l, paske nan mwen menm, lespri m admèt ke m pa gen anyen ansanm avè l. Men pou li menm li gon pwoblèm ansanm avèm men m pa konnen poukisa. Piga Midou ap met on seri de vye bagay nan tèt li. Monchè se sak fèm vin la avè madanm mwen poum diw pran pwoblèm nan o serye paske Midou sil gen pwoblèm avèw li gen pwoblèm avè madanm mwen donk ou dwe verifye menn konn sa Midou genyen menn. Son bèl bagay ou di la. Son bèl bagay ou di la. Paske lè tout sa tout sa ou pa konprann pi gran pase w. Ou konprann? Tankou mwen menm la, epa w vin di m Legoutedi pa t gen anyen. Te ka pa gen anyen vre. Ou konprann sa m la? Pa gen anyen serye menm. Men, le moman moun nan an kòlè, li ka reyaji kenpòt fason. Kòman, si pa gen anyen serye, siman se yon plan yo moute. Plan? Non. Legoute pa di m plan menm. Legoute pa di m plan menm. Bon, jan misye di m bagay la, ta sanble, Midou sanble misye te jalou, epi li wè l, li kole sou li. Men, Enben, yon plan kanmenm. Men se, misye, li gen dwa pa fè l ansanm avèk Legoute, epi. Wè, m di yon moun sa, lè m nève, pito yon moun pran yon bal ou pa pran yon kout plim. Paske mwen nan figi w m ap lage kaka. M ap pa! Menm lè w pral ban m bal wi, m ap pete do w, m ap kraze, m ap tou kraze non an yon kout pwen. Monchè, m sonje w papa. Enben. E konsa m renmen w frè m. M pa renmen lè m wè w tris tris yo menm. Bagay serye wi papa. M renmen lè n ap ri, lè n ap ranse baz. Antouka frè, m ba w baz sa e pou w pa di m lage w frè. Monchè, ban m al kondi nou mesye. Ban m al kondi nou. Monchè, si n pral nan sous la, fò n ta achte ti byè pou nou bwè wi papa. Fò madanm mwen ta la. Ou konprann? Enben, chache antann ou ansanm avèk madanm ou a. M ap gade pou m wè sa m ka fè la. Bay mwen, m pale avè l, madanm mwen pa ka pale avè l paske li deja. M pa konn ki pwoblèm mwen gen ansanm avè l, mwen menm tou m ta renmen konnen. Pitit mwen, an palan de damou, lè m di w sa, oh! Wè fanm sa, m tèlman damou l, fanm nan tèlman dous, men pitit mwen konnen sa fò m gen ti bagay jan m ka pale. Konprann non? Jolibwa yon ti jan. Ou konprann non? Papa, mwen, papa, pa kounya w ap di m la pinga m nan bagay damou. Kounya m ap di w, kounya w ap di m ou tèlman damou. Se t on lòt fanm, se t on lòt moun. Se pitit Dyesèl yo di w wi. Oh! Pit mwen, m tèlman damou fanm nan. Fanm sa tèlman dous. Dous nan kràn. Bon, an konprenan sa tou, pit mwen, ou konnen mwen gen, ou konnen poul pa tèlman enpeche nou bò isit la, wè sa m di w la, m pral anfèmen yon kay pou m mete l. Papa, kòman ou pral anfèmen kay la, papa? Kounya ou pral vann, ou pral vann ti rès bagay manman m yo la, papa? Ou pral vann ti rès bagay manman m yo la pou al nan anfèmen kay mete fanm la, papa? Mete jèn fanm ankò? Non. M pap nan vann tè ni anyen. Paske ou konnen m te gen yon ti rès bagay m te fè rezèv. Sa a pa tout bagay Jolibwa konnen. Ou pa konprann non. Ou menm kote w ka plis konnen Jolibwa pap konnen. Paske se ou k pi gran. Ou wè sa m di w nan bit mwen? Egal ti rès sa m te genyen, yon ti rès mwen genyen, nan ti rès sa a, ladan m ap retire yon ti bagay pou m anfèmen kay la mete l lè nou menm pou tèt nou ka frèt. Ou wè sa m di nou an? Egal, fanm sa a, ey! Ban m di yon bagay ki pi gou. Mesye! Fanm sa prèske retire crâne mwen. Kòman yo di bagay sa ankò? Oh! Yon tòtòt! Tòtòt! Ou konn tande tòtòt? Ooh, gade! Manman! Pit mwen, m tèlman premye fwa m wè yon bagay konsa. Ah! Papa m ap di sa la, l ap bat pozo l. Met ou la. Ah, pit mwen. Papa, m te gentan konn tout bagay sa w pral rive. M te gentan konnen. Depi w wè ou te mete m ajenou, ou te bat men prezans fanm ou an. M te gentan konnen e tèt ou l pran wi. M te gentan konnen se moun sa yo depi yo pran w la, yo pral fin avè w fò vann tout ti bagay manmi yo. Ou pa tande, se de li w ap pale sèlman la. Ah! Pit mwen, bagay manman yo pa gen youn ladan yo k manyen menm. Menm menm menm. Mwen menm pou m ta gaspiye byen manman w. E de pitit gason m sa yo la pou m ta nan gaspiye byen manman w. Antouka papa, antouka papa m tande sa w di. Oh! E fanm ou an la, li te fè mwen avèk Jolibwa mal alèz la. Kòm ou pral le kay ou metel ou di ou gen afè w la deja, degaje w, fè sa k ap bon pou ou. Ou pral tèlman alèz, w ap alèz twòp, ni ou ni Jolibwa. Fè sa m tou nan lè goute. Men m kite w mwen menm. Ebyen egal la mwen menm, mwen menm m pale w deja. Afè bagay pitit Dyesèl la. Ah papa m kite bagay sa papa. Ou se ou sèlman ki ka damou mwen m pa gen dwa pou m damou. Ah m pa di w pa damou pit mwen men se pa nenpòt reki menn ah. Poukisa m kraze a moun sa yo la? M ale wi Aki. N ap pale? Ah, cheri a. Fè nou wè la. M ale tande Aki.